Yeah. Lavi m tris, bonè m pase nan yon koulwa fèmen. Manman m ak papa m vivan, m ap viv tankou yon òfelen. Lavi m tris, li san kontwòl tankou lè w fimen. L ap distribye bonè l, pito jete l tan pou l ofri mwen. Vi m s on arèn, bonè ak soufrans toujou nan bado. Dezespwa, m pa janm ka fè bè, tout jounen m bat dlo. Fils de pauvreté, san manti, se lamizè k grandi m. Mwen m ne pou m soufri, se sèl sa ke lavi garanti m. PP, m wè tout chemen reyisit yo vin pè m. M ap kouri sou rejwisans, se soufrans mwen wè k vin pre m. PP, plas ki te vid pou mwen yo vin plen. M mèt kòmanse viv byen, yon moman m wè vi an vin blèm. Lavi m nwa, men se paske bonè manke ekleraj. Lamizè vle detwi m, li sèvi avèk epe rach. Hey, reyisit avè m fè twòp kapris vre. M gon fèb esperans de vi paske gran pa m p ap plis vye. Chak moun k ap viv gen fado pa yo, pa kriye. Ak ki kouraj pou m ta bay yon zanj manti? Mèsi Bilik. Dakò Sara, mwen aksepte soufri jis pou m ka rann ou erez. Paske mwen aksepte soufri ak pawòl mwen jis pou m ka rann ou erez bèm. Mwen pa mande w pou soufri pou mwen non frè m. Apre sa ou anfòm kòm ou te anvi wè m. Kòm ou pa mande pou m soufri pou ou, donk mwen pa gen mo pou m di w. Men prezans ou li fè yon aksyon ineksplikab nan mwen jodi a. Kòm li ineksplikab, ann bay sa vag Bilik. Oke, ban m di w Sara. Ey, m raple m konn wè demwazèl sa wi. Ah wi, se zanmi Jani an. Mwen byen gras a Dye bby. E pou ou? M anfòm. Ou wè kiyès? Ah wi, se zanmi Djani an. Wi. An pasan, ou pa janm pale ak Djani? Non m pa pale avè l non, e ou menm ou pale avè l? Ah wi, men m pa konprann li menm. Kòman sa ou pa konprann Djani? Bon, pou jan l ap konpòte kò l, li toujou ap flate yon pakèt moun ki sal nan lari, sa vin demontre ke li vin santi ke li soti nan yon fanmi ki pa menm bon menm pase jan fanmi n ye. M pa kwè li te ka frekante anpil moun ki sal nan lari. Ah bon, kòman fè w ap di tout jan de bagay sa yo de Djani? Mwen menm Djani pa janm di m anyen non, men pou ki rezon m pa janm wè Djani frekante moun sal nan lari non, m ta renmen konn poukisa w ap di tout bagay sa yo de Djani. Li toujou ap frekante anpil moun sal. Djani bliye nan ki fanmi n soti, ke fanmi n son e pa pòv, li toujou ap frekante anpil moun sal nan lari a. Bon m pa konprann li ditou. Non, mwen menm m di w sa deja, m pa janm wè Djani ansanm avèk moun sal, bagay sa yo, men m pa, m ta byen renmen konnen, konn poukisa, pou ki rezon ki fè w ap pale mal de li konsa. Paske m pa renmen kòman l ap vire yo. Kòman Djani vire? M pa renmen kòman l ap vire yo ditou. Kòman sa? Paske m pa wè Djani souvan, men m konn wè l, men m pa konn wè l avèk nenpòt moun nan lari a non mwen menm. Men jan w ap pale a, ta sanble w kont mwen pou sa m ap di yo. Wi, fò m kont ou paske m konn kontre ansanm avèk Djani, m pa konn wè Djani ansanm avèk jan de moun sa yo w ap pale a. Ebyen lè w wè w kwè m tande. Kòman, non se pa lè m wè m ap kwè w non. Paske sa w ap di yo pa verite de Djani. Ebyen yo verite. Ou serye nan sa w ap di a? Wi m serye. Non, sa w di a m pa apresye sa w di a menm ditou. Ebyen ok, e si w te vle kwè. Salut demoiselle. Bonswa. Kòman ou ye? Anfòm, e ou? M anfòm, gras a Dye. Anfèt, w a eskize m lefètke m te ka di m deranje w, lefètke w ap pase. Se si ke yon bèl timoun tankou w pa yon pa bon abitid pou w ap pale a moun nan lari, men kanmenm w a eskize m pou deranjman an. Wè, byen si, men kanmenm, pa gen pwoblèm, m ap akòde w li kanmenm. Sa fè dezyèm fwa m wè w sou wout la, nan katye a anfèt. Vrèman? Nan katye a, wi. E m te tèlman wè w, m menm sonje ki rad ki te sou ou. E tèlman sa te atire atansyon m, imaj ou still ret nan lespri m depi jou sa a. Se kisa? Se ki koulè rad ki? Yon ti rad nwa. Ou te fè l byen anpil. Vrèman, ou te wè m vrèman. E, an pasan, non pa m se Eliezer. Non pa m se Djani. Ok, anchante Djani. Anchante Zeze. Chak kou ki ti fon moun ye, li gon rezon byen detèmine ki motive l boustil. Sa fè kèk tan, m pa vrèman konn rezon ki pouse m ap viv. Men depi lè m rankontre w lan, m pa panse avèk anyen negatif. Pou mwen, m kapab di menm lanmò prèske pa egziste. Ou menm ankò? Kòman w eksplike sa w di a? Depi premye jou m rankontre w lan. Oh, eskize m, m pral yon kote lè a rive. N ap pale yon pwochèn fwa dakò? Ok. Anfèt, sa fè lontan ke mwen m nan zòn nan. M te ka di akoz lekòl mwen, mwen vin rete isit. M panse m ta konn wè w pi souvan, men se sèlman de fwa m wè w. Sa k pase? Humm, poutan m se timoun zòn nan. M grandi nan zòn nan, wè. M rete pa twò lwen la, pi wo a m rete. Ah bon? Yo souvan di timoun. Sof ke m pa vrèman sòti nan lari. Yo souvan di timoun isit bay bèl moun. M resi jwenn prèv la. Vrèman? Wè, mwen. M p ap di w manti men. Ok, sa va. Ok. Men apre sa, ou pral yon kote ki byen destine la? Wi. E poutèt sa ou oblije mete w bèl konsa pou ale? Non men, m pa wè tout bèl w ap pale a non. Ah bon? Ou vrèman bèl la wi. Ok, antouka, mèsi. Dakò, de rien. Pi ou konnen, si m ta fè menm jan avè w, ou pa menm moun pou m ta nan kanpe ap pale ansanm avè w. Oh, poukisa? Ou ka pa vrèman raple w, men m ap raple w sa ankò. Ou raple w lè jenòm nan te vin ap pale avè nou nan baz la, kòman nou t ap rabese nimewo e tou sa. Oh, patnè sal la? Oh, ah monchè. Men pa bliye, tout moun se moun, se Bondye ki kreye nou tout. Kit moun nan pov, kit li rich, se toujou Bondye ki kreye nou tout. Pi lòt bagay ankò, pa bliye, si yo chwazi pran lari an, y ap mande, se jis pou yo pa fè sa ki mal. Donk, nou sipoze sipòte yo pou evite yo tonbe nan fè nan zak sal kòm kenbe zam. Gen anpil ki te konn nan lari an, men pa rete anpil ankò. Se paske fason yo, tretman yo ba yo, fason yo imilye yo, fason yo gade yo nan lari an, yo oblije pa fè sa ankò pou fason y ap gade yo, yo chwazi kenbe zam. Donk, pa ret anpil nan lari an, nou sipoze sipòte yo. Pou mwen, avan m ale, se te konsèy pa m sa pou ou. Ah bon, vrèman, m ap. M swete nou reprann konsyans, aprann sipòte yo lè nou wè yo nan lari an. Dakò? Ah bon? An mesye, ti sa m fè nèg yo la pou fi ap imilye m konsa? Mwen menm fèk kare nan dèyè yo. Dan! Yo, bèl frè, sa k gen la? Poze wi, bro. E ou? Konnen zo nan menm may. E sa l ye wi. Yo, m konnen peyi a vrèman pye men pèsonn pa vle fè moun konfyans. E m gon patnè la ki voye yon lokalizasyon pou mwen pou l voye yon bagay pou mwen. Men m on ti jan anreta men. E m pè zòn nan e m pa vle twò rete la. W pa pè si pèt pou m pase la? Zòn nan pa twò cho non men. Sof ke m kanpe la bèl moman, m pa wè moun pase la. Ou pa eseye rele? Eseye rele non, koz gen yon pwoblèm kouran nan vil la. Sa fè menm telefòn nan m pa mache avè l paske l pa gen chaj ladan l. Kòman m ka jere sa kounya? Bon, m pa konnen, mwen kòm m pa nan telefòn ou, m pa konnen si w te ka jere l ou menm. Natcom oubyen Digicel, sa ou vle? M kwè Natcom misye genyen. Men, m ka jere sa, pa gen pwoblèm. E jere m non Bèlivè. M ta lokalize misye. Yo, degaje w non. Ou ayiti kòd la nan men. Pa gen pwoblèm. Oh, kot misye fè la? Li deja pa bon, nèg la mande m yon minit, m ba li l, men kounya l ap vire a telefòn mwen. An koze. Kwè e ta bras misye ta bras mwen la mesye. M pa kwè, m pa kwè, ban m fè yon souf toujou. Pase m poko kwè. Cheri, ou prale, ou vini, ou prale, epi nou pa gentan pale koz aktivite yo. Kòman w ap bouje a lekòl la? Kòman w ap panse pou dezyèm trimès la la? Ou konnen cheri, m ap eseye fè efò pou m wè si m ka remèt yon pi bèl nòt ke sa m te remèt avan, men tout bagay anfòm wi gras a Dye. E pou ou, kòman sa ye? Ou konnen, n ap konbat pou nou kapab fè lonè fanmi an. M kontan sa. Ou konnen se sa nou tout te toujou vle, fè onè fanmi an. Aprè sa, kòman mennaj ou ye? Poukisa se kesyon sa ou poze m kounya? Ou konn kòman manman m ye deja, nou pa ka pale de sa lakay la. Kanmenm, e nan lari pou m poze w kesyon sa yo? Ah, relasyon mwen menm ansanm avè l la sanse kraze. Sa k fè sa? L ap twonpe m. Kòman w fè konn sa? Ou kenbe l? Ki prèv ou gen? Bon, imajine w, li gen randevou avè m, li ban m lè a a 2 zè, li 2 zè m ap rele l mwen pa ka jwenn li. Lè l fè 3 zè, m oblije deplase pou m konnen sa k pase, èske l gon pwoblèm. Lè m rive, m jwenn l ap pran plezi l avèk yon lòt fanm. Oh! Jan m te wè l parèt janti sa, m pa panse l t ap fè yon bagay konsa. Antouka, ban m nimewo l pou m jere sa. Ah, m mèt bay vag, sa pa enpòtan. Nou ap retounen sou sijè sa ankò. Sa k fè sa? Pa di m ou gentan gon lòt moun k ap pale avè w? An pasan, m gen yon pawòl pou nou pale wi. Sa l ye? Bon, yon lòt fwa. Ebyen oke, kòm nou p ap gen tan kounya, bon, m panse nou prale. Mèsi anpil sista, n ap separe. Donk, a la pwochèn, oke? Dakò. M te kontan wè w. Dakò. Bonswa. Kòman nou ye? Ou konnen, mwen la wi. Ok. Ou pa raple w vizaj la? Wi, m pa ka bliye w, paske moun ki fè byen pou moun nan lavi sa a, avè moun ki fè mal pou ou, ki fè w mal, but de moun sa yo pa ka bliye w. E sitou, avè m te nan yon sitiyasyon m te vrèman anbarase, ou te demare m. Ok, se byen. Donk, m renmen pati sa nan ou. Mèsi. Ok, nou pa t vrèman pale avan yè, se te jis di m kèk bagay de kòman w te nan lari an, tou sa. Men nou pa t tèlman pale twòp. Se kòman w rele? E, yo rele m Bato. Ok. E ou? Mwen m se Djani. Ok, anchante Djani. Anchante Bato. E jenòm sa, m pa t wè l avè w? Wi, se de misye m t ap pale w dènyèman, se li m t ap chèche m pa t ka wè a. E jiskaske m te rive nan yon pwen, m te santi m pou kò m te oblije ap pran lari, ap chèche bagay. Epi, m te al tonbe nan baz ti mesye yo, epi tout sa yo te rive. So, se de li m t ap pale w la. E ou, se kòman w rele? Mwen se Frè. Ok. Kisa w ye pou Bato? Mwen se frè Bato. Ok, m kontan rekonèt ou. Mwen tou. Paske m te kwaze avè l, men m pa t konn ansanm avè l. Men kanmenm, li te pale de mwen. M te jis pa t konn vizaj la. Ok, ebyen se mwen menm. Ok, m kontan wè nou. Dakò. Ok, nou poze nou la? Ah, wi. Konn bagay yo. So, anyen pa janm chanje, se toujou menm bagay yo. Chak nou mache, yo toujou ap imilye nou. Bon, nou rive la, nou pran, nou tèlman mache jodi a, nou pa jwenn anyen, nou oblije chita la. N ap pran yon ti poz. Ok, peu importe, antouka, m swete nou kouraj. Piga nou chanje ide, paske m pa ta vle pou fason nou wè y ap meprize nou nan lari an, fason y ap imilye nou, tout sa. Pou fè nou chanje ide, pou fè sa k pa bon, m swete nou toujou kenbe la. Kanmenm, m panse Bondye gen yon plan pou nou kanmenm. Bon, mèsi pou konsèy ou paske jan de konsèy sa yo a nou pa jwenn yo nan lari. Se toujou imilyasyon n ap jwenn. Ok, men kanmenm n ap rankontre moun sa yo kanmenm k ap pale dwòl avè nou, imilye nou, men kanmenm pa dekouraje, konsèy pa m pou nou pa chanje. Wi, nou toujou goumen pou n fè sa paske n pa vle antre nan anyen ki wrong. So, n ap eseye fè yon jan pou nou jere sa. Menm lè bagay yo pa dous pou nou, men kanmenm n ap reziste paske gen moun nou konnen ki pi mal pase nou. Ok. Kanmenm, m panse yon jou li gen pou l jou pou nou, ok? Ok, mèsi. M ap ba nou sa pou nou kenbe nan men nou. Ok, mèsi. Dakò. Dakò. El bèl cheri, kòman w ye? Anfòm jenòm, e ou menm? Ou konnen nou la nan min my lady. Ey, ban m di w, ou konnen w nan sans mwen. Tu dis? Yo! Wè avan. Anpil fwa nou konn ap pase mizè nan lari a men èske se pa premye fwa nou wè chif sa? Premye fwa nan vi nou monchè. Depi aprè manman m mouri m potko janm wè sa non frè m. Bon se sa m te di w, m di w gon jou kanmenm. Menm si l pa gwo men yo li gen pou nou. Men kounya menn nou pa ka pran pou nou manje non, kisa w panse nou ka fè k ap pi bon pou nou la? Bon enpòtan an se gade si n ka kreye yon ti aktivite petèt pou chak jou pou n gade si n ka sot nan lari an. Paske chita chak jou ap pran desepsyon an, li pa nan avantaj nou non. E dèfwa m wont men grangou, moun grangou pa konn wont bon. M oblije reziye nou men si n kreye yon ti bagay omwen chak jou, chak maten n a jwenn yon ti bagay nou manje l ap bon wi. Enben, n ap eseye gade pou n wè si n ka fè yon bagay omwen n a sispann pran desepsyon an. Bon kanmenm, kèlkeswa fason, fò n gade nan laj pou yon bagay nou manje epi aprè pou n jere sa. Enben, pa gen pwoblèm, n ap jere sa. Degaje nou. M pa nan ti di avè w non Lady. M di w ale nan sans mwen. Ey, kote w soti jenòm? Ah, kay yon patnè m sot la. M sot bay misye kèk kout zo. Mwen pa mande w pou tout pawòl sa yo non jenòm. Ah, poukisa w di m sa? An pasan, ou konnen w vrèman fò, m ka fon ti manyen.